kenbe sitiyasyon sa konsa, paske objektif la se bay peyi a sekirite, objektif la se pèmèt fanmi, zanmi, alye prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. M ap pase direktè polis la ki pral ban nou plis detay sou operasyon k ap fèt yo jodi a, depi yè dayè, pou nou kapab kenbe asayan ki komèt krim nou konnen yo komèt la. Mèsi anpil. Mèsi bokou, PM. M ap salye tout jounalis yo ki la avèk nou. Nou te rankontre nou talè nan komisarya Petyonvil. Swit a konferans pwen de près ki te fèt yè swa la, mwen te bay yon bilan operasyon ke lapolis lan ap mennen depi asasina prezidan nou. Objektif operasyon an se konnen finalman kiyès ki tiye prezidan. Nan sitiyasyon sa a, lapolis la gen 3 nivo entèvansyon ke li fè. Premye a se ankèt administrativ la, kote enspeksyon jeneral pral fè entèvansyon pou l kapab rele de moun ki te la anndan lapolis la. Dezyèm nan se ankèt jidisyè dcpj. Moun nou arete yo gen 6 asayan ki nan men lapolis, gen 5 machin ke n rekipere. Malerezman popilasyon an boule 3 ladan yo maten an. M ap pwofite de apèl PM nan fè a pou n kalme nou. Yon prezidan yo asasine nan sitiyasyon, nan kondisyon pou yo asasine l lan, nou bezwen kò di deli, nou bezwen tout materyèl ke n sezi, zam, ekipman pèsonèl asayan sa yo pou n mennen ankèt la, pou n kapab, nou deja gen nan men yo otè yo, fizik yo, e nous sommes à la recherche des auteurs intellectuels. Se djòb lapolis lan pou l pran moun sa yo, remèt yo a lajistis pou ke famiy prezidansyèl la, peyi a jwenn jistis. Donk depi yè swa, sa nou fè, nou kontinye operasyon an. Mesye yo te kache nan kay, nou deloje yo, gen ladan yo ki deplase. Donk yè nou te gen 4 ladan yo ki tonbe. Yè te gen blese, gen 3 lòt ladan yo ke, 3 kadav ke nou rekipere, vizibleman des étrangers. Popilasyon an te kontinye akonpanye lapolis la pou di men kote y al kache, nan ki kay yo ye. Lapolis la fè entèvansyon, li rekipere zam, li rekipere lòt kadav. Men, moun nou rekipere yo, nou gen pou obligasyon pou n pwoteje yo. Nou pa ka bay tèt nou jistis. Fò n poze, kite lapolis la fè travay li, ede lapolis la idantifye kote y al kache, men kite lapolis la pran yo, fè jij de pè fè konsta, polis jidisyè rekipere yo pou al fè ankèt apwofondi pou n kapab remonte a otè entelektyèl yo. Popilasyon kounye a reyini an mas devan komisarya Petyonvil. Yo boule 3 machin. Nou di fon ti kanpe. Pa antrave travay lapolis la. N ap travay pou nou. Nou konnen nou frape, nou bezwen jistis, ann fè l kòmsadwa. Men, gon tandans pou al atake byen prive moun. Ankò, mwen renouvle apèl o kalm ke nou fè. Ann rete tèt frèt, ann pa al atake biznis moun. Peyi a bezwen lòd ak sekirite pou l ka mache byen. Nou bezwen jistis, se pa nou, se pa dezòd pou n al fè ki pral ban n jistis la. Lapolis ap deplwaye tout kote ke moun ap atake biznis moun. Nou te deja genyen nan Kòlèg kote gen de bandi, lapolis ap fè yon entèvansyon, frape yo, y ap reyaji. Nou te deja gen anba lavil la, nou gen Matisan, nou gen Kanaran, lapolis la gen anpil nan men l. Se nou menm ki pou ede lapolis la redui chaj sa, pou ke lapè ak sekirite ka tabli. syèj, ki enplike anpil bagay minis Henriquez te raple yè. E premye minis lan prale pote kèk presizyon pou nou sou repriz aktivite ekonomik yo. Men pèmèt mwen eskize tout konfrè ak konsè laprès ki rele m prèske tout nwit lan, tout maten an, ki t ap mande m enfòmasyon sou sa k ap fèt yo. Mwen te di nou ke m konprann angouman nou pou nou konnen sa k ap pase, men mwen menm kòm sekretè deta a la kominikasyon, tan ke m pa genyen enfòmasyon ofisyèl de ekip gouvènmantal la, mwen poko ka pale. Donk se sa k fè, depi yè swa jiska maten an, m pa t reponn tout apèl konfrè konsè de la presse haïtienne, de la presse internationale ki t ap rele m mande m sa k ap fèt. Donk osito ke done yo disponib, yo ofisyèl, m ap kominike nou jan ke mwen toujou fè sa. Monsieur le Premier ministre. Mèsi, sekretè Deta. Alò, se vre, genyen yon eta syèj, men mwen vle di tout moun ke aktivite ekonomik yo, yo reprann. Biznis yo ka louvri, e paske polis nasyonal la ap travay avèk, byen si, le DCSPN nan, byen si, pou sekirize biznis yo. E nou deja fè apèl a entèlijans popilasyon an pou yo pa pran nan kou, pou yo pa konprann kou ki deja monte, paske se ekstrèmman enpòtan nan peryòd de kriz sa yo, yo jwe sou emosyon moun yo pou yo fè yo fè de bagay yo pa t dwe fè. Se nan sans sa a, nou fè ankò yon apèl o kalm. Biznis yo, yo reprann aktivite ekonomik yo, nou di l la jodi a ke yo reprann. Tout moun k ap travay nan fonksyon piblik la dwe retounen travay, paske biwo Leta dwe louvri pou bay tout moun sèvis. Men n ap rete vijilan. Ayewopò entènasyonal la, nou pase deja dè enstriksyon pou l louvri. Men n ap rete vijilan. Nou deja kòmanse genyen asayan yo nan men nou, e sa li te ekstrèmman enpòtan paske jan m di nou talè a, Jovenel Moïse, fanmiy li, alye l, zanmi l ap jwenn jistis. Mèsi, n ap kontinye kenbe w pou nou toujou enfòme w pou se pa rimè ki ranplase nouvèl oubyen enfòmasyon de sous ofisyèl. Mèsi anpil paske nou fè deplasman an, n ap rete an kontak.